Kout nèg visye papa. Ah! Mesye, gade yon nèg. Monchè, ti vag sa, monchè, ti vag sa gran wou li. Ah! Ou fout gran, ou fout gen la, ou fout gen la, nou bezwen sa ankò. Nou tan pi yon nan wè a, pi yon nan wè, vye visye a, pi yon nan wè a. Gade yon nèg. Mesye, misye kase sanm wi. Misye kase sanm. Misye kase. Èske w konn kiyès sa? Kòman w ye mesye avan yè a? Deja pou m gen mennaj. Non, gen mennaj wi, sa pa, ou wè afè mennaj la, pou mwen menm ou te mèt di chanson sa chak jou. Paske sa ki nan tèt mwen, byen fò m genyen w kanmenm. E si mennaj ou a ta gen yon pwoblèm la, m ap tou pwofite, m ap tou pran l. Nenpòt lè l ta manke yon ti chavire, se sa k fè fò w ranje kamarad ou. Bon, sa w touye w pa ka sale w bezwen touye toujou? Kòman? Sa ou touye w pa ka sale ou bezwen touye toujou? Sa sa vle di pa la? Kreyòl pale kreyòl. Ou konn Demwazèl, se koze m ap koze, tande. Se koze m ap koze, se w fin di mwen. Ya, kòman w ye la? Ya. Monchè, jan m wè w ye la, monchè, m gen yon jaden la, yon jèp m gen ya, yon mayi m gen ya nan jaden an ya. Monchè, mayi a vle mouri anba jèb la. Èske ou pa deside w pou ta vin ta ban yon dòp nan mayi a pou seke l non? Bon, yon dòp non, ou jwenn li, li toujou jwenn. Paske si w ta bezwen yon moun ki ta vann li, mwen m pa kwè yon moun ta chwazi. Paske pa sèlman moun ki ap jwenn. Non, m kwè ke travay se libète, monchè. Se si w bezwen jèn ti gason w ye, ou bezwen kòb, ou bezwen kòb pou fonksyone. M konnen travay se libète ye, sa fè m wè w sa. Wi, travay se libète, men jan de travay sa yo, m pa fè yo. Ou pa fè yo? Non, m pa fè yo. Enben, ki travay ou fè menm? Di w ka esplike m ki travay ou fè? Bon, travay m fè jis pèsonèl a mwen menm. Pèsonèl a ou menm? Mwen pa fè travay jaden, travay, paske travay latè, mwen pa fè non ditou. Ok. Pa gen pwoblèm. Enben, pitit mwen, monchè, sa k pase, m wè w kanpe ya, m te ofri w djòb la, ou deside, ou pa deside fè djòb la, m oblije maye. Antouka, pè, kòm moun te wè kanpe la, mwen m tou ale. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, dakò. Dakò. Chè, jèn gason sa yo, sa yo fè, sa yo fè. Ou ofri nèg yon djòb pou l al travay. Li di l p ap travay, djòb la pa pou li. E bon, kisa yo ye fè nan peyi a menm? Enben, m pa ka fòse l. Paske gèlè se kiyè gèlè ba yo jan pou yo pa deside pou yo travay. M pa ka fòse l non. Reziye m, m a chache yon lòt moun pou yo fè ka fè travay la pou mwen. Travay la pa ka pa fèt. Fò l fèt. Fòk m gen yon. Ou pa wè m mèt li. Se paske m wè m sispèk ou ka wont. Paske se pa derespekte m ap derespekte w non, ka pa fasil jwenn nèg sa yo, nèg ki lou k kanpe devan mwen la. Se pa djòlè. Se pa djòlè. M ap vini, m ap vini nan jou yo, m ap vini avèk mayo m de mouton m ala mitale. Brase lemond. Bonswa pè a. Pè a, sa k ap fèt? Nou la wi. N ap fè yon ti pale la. Wi, sa se yon fanm mwen menm ke m ap poze la. E m prèske bon la. Sa va, pale verite non. M prèske bon la. M pa ka entèwonp nan pale non. Pale verite non. M oblije debrouye n a wè yon lòt fwa. Non tonton, non tonton, pa gen pwoblèm. Pase fanm nan m prèske bon ladan. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Wi cheri. Bon pou sa w fè a, w ap pèdi ni sa, ni kranp. Ou pa renmen yon fanm, w ap di fanm nan malgre m ta renmen w jès ou fè a la sa bagay jès kokorat. Menm nan rèv ou p ap jwenn mwen, m pa bezwen di w ap jwenn mwen je klè. Epi tou, A cheri, a cheri, pa gen pwoblèm. Ti bagay sa yo m konn tande yo deja. Mesye oo, mwen kite piti chwi ou wè a. Monchè, monchè, vye papa y ap kay kiye pou pitit fi, li. Li ap kwè pou tifi depi de gade nan ki eta l ye. Chè, se nan jaden m ta prale, ki jan fè ou konnen nan jaden m prale? Moun yo vle goumen la wi, y ap goumen pou tè a. A, si w wè yo pa mete yon fren nan bagay sa a, len ap tchwe lòt. Len ap tchwe lòt. M vin la kot konpè m pa, mezanmi, pa de pale anpil ki pa genyen. Hey, m sezi. Se pa konn moun non. M ap di oh m pap ka renmen avè l. Bon moun ki gen dan, li genlè pa konn kote m sòti. Konsa avèk on pakèt gwo fanm konsa. Ou tou a pye, m ap fè w favè, m ap fè w lonè, w ap fè teresa. Ebyen, m ap demontre w m ap pran w kanmenm. M ap demontre w m ap pran w. Kounye a, li kòmanse fè yon bagay pou te mayi, pou te mayi. Men, vye zanno sa yo, li te wè yo, li di konsa, yon vye bagay yo rele pengwen, li di yo se pengwen yo ye. Kounye a, m di konsa, ebyen mwen te di yo se pengwen yo ye, mwen m ap vin pran yo, m ap vin plante yo la. Kounye a, lè m vin plante yo la, kounye a m vin esplike. Kòman w ye? Anfòm, anfòm wi. Bò isi a rete, pa vre? Wi. Non, ou mèt rilaks wi, yon enfòmasyon m ap mande w, ou mèt m fòti a peye la, ou ka mèt cool la. E yon bagay m ap chache la wi, yon ajans ki rele Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain, men se yon klèb. Se Lafrans. Ou konnen vre, se yon klèb, se Lafrans li ye, men gen yon ajans ki rele Paris Saint-Germain nan zòn nan la. Ou konnen m pa moun zòn nan, etan done ke m wè w se yon demwazèl, m adrese w, petèt ou ka konnen l, se yon bagay m bezwen al regle ki trè enpòtan, m ap chache l nan zòn nan. Non, m pa gen non sa a bò isi. Non, m pa rekonèt li, non. Wè ben, sa k pase la, èske e ta manti yo ta ban mwen, yo di m depi m antre nan zòn nan la, m ap jwenn Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain, m panse sa se Lafrans sa. Wi, Lafrans se yon klèb. Ah, ou konnen m sou men w vre, trè entèlijan. Se yon klèb, men se yon ajans, e m pa moun bò isi an, e m bezwen ajans lan, m bezwen al fè yon bagay ladan, yo di m se bò isi a l ye, men etan done ke yo di m ret nan zòn nan, men fò men. Wi, mwen te nan zòn nan, men pa gen non sa bò isi a. Kapab yon bagay ou kapab vle di, ou mèt vin dwat. Non, non, demwazèl, sa pa vle di pou otan se yon bagay. Non, ou se yon jèn fi, si m t ap di yon bagay, m t ap di w li klè. Mwen se Paris m bezwen, men sa pa vle di ke pou otan, e, donk, sa pa pwoblèm m ka gen kowòdone w? Sa pa pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm, m ka gen kowòdone w. Si toutfwa mwen ta jwenn Paris Saint-Germain an. Wi, yon ajans la, paske m bezwen li enpòtan pou mwen fè yon bagay. Trè byen. Kòman w di non an, m manke fè yon erè? Se Esther. Esther. Mwen m se Agenor. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. Anchante, anchante Esther. Ebyen ok. Dakò cheri. Orevwa. Ok, orevwa. Men m di Paris Saint-Germain, m di Paris Saint-Germain m bezwen. E fanm nan byen anfòm. Mwen e konsa m ye, m pa nan afè bagay Paris Saint-Germain bagay. E fò m chache bon m wè kote m wè l la. M ap tou di sa m bezwen an. Pase se yon bèl demwazèl, pase mwen menm se sa m vin fè. Pase depi yon moun ap pase m pa gen bagay. Mesye o, wè mesye a rele m. Pa gen non sa bò isi a. E pa yon moun ki rele konsa vre. On bagay li vle di m wi, li pa ko ka di m li. Mesye a. Mwen menm ou rele a, mesye? Wi cheri, men pale w. Mezanmi tout moun gen yon moun ki pou ede yo, mwen menm m pa gen pyès moun ki pou ede m. Èske se lavi a k pa bon pou mwen konsa, èske malchans yo malchanse konsa? Adje, kote tout moun te benyen mwen m pa benyen konsa, m pa t benyen la. Pase mwen tout bagay, tout sa m fè avèk lavi a, lavi a di en. Saj wi, trè janti. Nou ka, nou mèt rilaks wi. Ou gentan wè kiyès m ye la wi. Ou gentan wè kiyès m ye, mwen menm tou m wè kiyès ou ye. M rele Estè. M se Ajenò. M se nèg Pari a. M pa t vle pale sa klè. Pou pa di djòl. Paske m konnen mèdam yo, yo pral di konsa e ki bagay ou djòl. Mwen menm m ap jwe la Paris Saint-Germain. Se jwè Paris Saint-Germain ye la Frans. Bon, m vin an vakans la. Mwen vle yon bagay. Machin sa e machin mwen. Non, gwo biz, gwo biz. Se ladan m fè biznis la, se yon biznis m vin fè isi la, ou pa bezwen konn. Ou mèt rilaks ou jere. Bon, pandansetan m ap di w la, ou di m se nan zòn nan ou rete, mwen menm, m se yon nèg m p ap viv isi. Men m se yon nèg tou, depi m wè yon moun pase, m se yon gason, m ap viv pou kont mwen. Epi m wè w ap pase la, m tou tcheke w, men m bezwen ajans la vre. Cheri, kòm nou pase nan pale la, gen moun k ap pase la, èske ou ka ban m yon ti chans mwen ka kanpe la? Pa gen pwoblèm. Jis pou nou kontinye fè konvèsasyon an. Wi. Ou mèt rilaks, ou mèt rilaks, ou pa bezwen pè. M se yon moun ki sipè cool, sipè cool. Ou konprann? Sipè cool. Kanpe la. Non, wi, non. Mwen menm se konsa m ye. E m wè kiyès ou ye tou, san djòlè. M p ap rele yon moun, m p ap abòde yon moun pou m pa wè kiyès li ye. Epi tou, m se yon moun ki trè real, trè rilaks. Wi, ou di m, ou rele Estè. Wi, Estè. Ok. Mwen menm se Ajenò, jan m te di w la. Mwen menm se Ajenò. Wi, paske m se yon moun ki trè rilaks. M p ap isi, m p ap viv isi. Ok. M ap viv Pari. Pari. E m ap jwe nan Paris Saint-Germain. Se yon jwè foutbolè. M se koyekipye Messi, Sergio Ramos, Hakimi, e m se koyekipye tout lòt mesye yo. Felisitasyon! Oh, mèsi anpil, mèsi anpil. Men nenpòt lè, nenpòt lè, mwen menm m pa konnen sa depan de ou menm. Si w ta vle rilaks avè m, ou ta vle cool la, ou gen dwa tou pati avè m. Bon, nou fèk kwaze. Pandan n ap pale sou telefòn, n ap dyaloge, n ap di plis. Bon, e ou ban m kowòdone a, ou konnen fòk m di w sensèman, ou konnen poukisa m rele w la? Ok. Pale nan telefòn vre, m gen dwa rele w m pa jwenn ou. Non, w ap jwenn mwen, m pa konn bay manti. Non, non, tande, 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 nan, m pa di sa. Men sa k pou di a lesansyèl ou wè jodi ou pa konn demen, pase mwen menm, papa m toujou di, kote fen a cho a, se la w bat li. Paske mwen sa se pwovèb ayisyen, menm si m ap viv Lafrans, yo gen kilti pa yo, men m konnen m toujou ret ayisyen. Wi, ayisyen ye. M fè afè m konsa. Donk ou enterese, ou enterese m. E m vle gen w nan lavi m. Mèsi. M vle gen w nan lavi m, m pa konn sa w panse. Bon, m pa ka panse mal. E byen m ap toujou panse. Bon, depi jodi a menm, mwen menm, si w ka tou ban m chans mwen nan lavi m. Bon, jodi a, m pa mete w pou jodi a, paske m ap toujou pase la, m ap toujou pase nan riyèl la. Non, se yon bagay m vin regle la. M kanpe machin mwen la. Epi bon, anplis m ba w kòdone, m ap dyaloge plis, epi pou m ka ba w yon vrè repons. M ta swete w pa pèdi chans ou non, cheri. Wi, non, m p ap pèdi l, m p ap pèdi sa. M ta swete w pa pèdi chans ou non. Pase m. Bonswa konpè. Mwen la wi. Oh apa m wè w kanpe sa w genyen m wè w kanpe yon fason m pa konprann. Monchè, m ap kalkile pwoblèm li genyen ak lavi a. Oh m kwè konpè si w ta gen pwoblèm m t ap konnen l, m t ap gentan konnen l. Non, ou pa ka konnen pwoblèm sa a, se sèl mwen menm ak Bondye ki ka konnen l, paske m kwè ke ou pa ka konnen pwoblèm sa a. Kòman m pa ka konnen l nan? Non, ou pa ka konnen pwoblèm sa a. Pwoblèm sa a se mwen ak Bondye ki ka konnen l. Men pwoblèm sa a ou pa ka konnen. E ou se yon moun ki rilakse. Donk m panse ou te ka tou ban m. Prese pou wè si ou te ka tou ban m chans ou la. Bon, ou fèk wè m, depi m fèk wè w, m pa rekonèt ou pa rekonèt mwen, m pa ka ba w chans lan. Wi, bon, m ka. Alò, yon lòt lè ankò, lè nou rekwaze, bon, n ap fè yon lòt ti dyalòg, epi sa gen dwa mache. E nimewo a m ap eseye la, wi, m ap eseye nimewo a, si w ban mwen. Wi, se bon nimewo. Pa gen pwoblèm. Bon, sa pa enpòtan pou m ba ou nimewo m. Se pa enpòtan, l pa enpòtan non, piske w ban m nimewo la, m fè w konfyans, m ap rele w, epi lè sa w ap tou gen kowòdone m, men pa gen pwoblèm. Men antouka, pran chans ou cheri. M p ap tèlman rete non, paske m gon ti zanmi m. Sa fè kèlke tan m pa janm wè l, m ap rive ale wè l la. Ah, ok. Ok, nan zòn nan l rete la? Wi, nan zòn nan, pa tèlman rete lwen non. Ah, enben ok. Enben ou mèt rilaks cool, pa gen pwoblèm. Mèsi wi, paske ou trè saj. De rien. Paske mwen m se yon moun konsa m ye. Mèsi. Konprann? Jodi a ou ka wè m la a tou paske se yon òm biznisman mwen ye, tande. Ok. M tou di w sa cheri. Ok. Enben rilaks cool. M ap tann ou tande. Ok cheri. Enben ok, n a rewè. Ok, ok kòkòt. Li di m si mwen pa rese. Sa, m tou bon sou li. Ou wè l rilaks la, m tou bon. Bon sa bon pou m pa bezwen pral nan ni kraze kò m. Annik on rele nan telefòn la, nou ka pran randevou, nou fè tout bagay. Se men kote m sot a bagay sa mezanmi. M di Paris Saint Germain, Paris Saint Germain kòmsi m tou pran ri, m tou pran Paris Saint. Fò m vwayaje vre mezanmi. Fò m vwayaje, fò m al Lafrans vre non papa. Depi w wè m di Paris Saint Germain, gade yon taktik mesye m vin gen mesye. Ebyen konsa m ap mache, m ap bat moun, m ap bat moun, m ap bat moun. Relax, relax, relax. Chak kou m rankontre avè w, ni lè m vin nan jaden an, m pote ti kafe pou ou. Sans mwen ale avè w wi konpè. San m ale avè w. Monchè, makomè, m ap di w yon bagay la, w ap tande m? Wi, m ap tande w konpè. Kote w vle pase a, pase dwat avè m. Pase dwat avè m, sa w vle di a la, m poko janm konprann. Pase dwat avè m, vin avè m dwat. Anben konpè, bon ou di m pase dwat, bon oke, m pa gen pwoblèm avè w konpè. M renmen w, m renmen m renmen w. Ou renmen m makomè? Wi, m renmen w. Ou si sa ou renmen m? Wi, m renmen w. M renmen w anpil. Gon lòt ti blòdè la ki vini l ap vin koze avè m, mwen menm m pa dakò, se ou m renmen. Kèt, makomè m, si w ta kwè se mwen ou renmen, m pa kwè non. Ay, moun ou renmen an gèlè w ap jwenn li pi devan an, men se pa ti mak ou renmen. Non, se ou m renmen konpè, fò nou fè afè a pase. Non, pase nou de granmoun, ou konprann? Makomè, ou konn sa k pase la? Nou ka jere ba li. E se vin di l ap vini, dat m kanpe la, aprè m pa wè l. M pa konn si l ap sot anwo si se anba. Ok. Pandan m ap pale de li a men l ap vini. Dat m ap tann ou la. Kote w te ye konsa? Kòman la sis? A ou konnen. Pitit o. Dat m ap tann ou la ou mete m kanpe la epi. A pou moun kwaze sou wout la wi. Ki moun ou kwaze konsa? Ou pap janm pa gon zen w ap ban m. M kwè ke ou ka kontinye wout ou. Men m pa kwè se mwen ou ka. Non konpè se ou m te bezwen m vin kwaze avè w ou konprann. E ou m te bezwen wi konpè. Ou te bezwen vrèman men ou jwenn mwen men se pa te kesyon de renmen w ap pale avè mwen. A konpè, ou konnen se ou m t ap chèche m ale m pa wè w kounye a la menm epi m tou kwaze avè w la. Alò renmen pa m lan m poko resevwa li, m poko jwenn li ou menm ou renmen pa w la ou poko jwenn li se pa mwen pou vin renmen ou gen dwa fè kontinye fè wout ou mwen menm. Non konpè, n ap reflechi pou nou fè bagay. Ou vin entewonp mwen nan sa m t ap di a. Non m pa entewonp ou konpè. Kontinye fè wout ou. Gad pou wè si pa fè wout ou. W ap jwenn yon moun, w ap jwenn yon moun ki ou pi renmen lòt bò. Al reflechi konpè, n ap vin n ap repale ankò tande. Ou tande konpè? Ki menm nan pale anpil. Ki moun sa? Yon mesye, m pa konn si w konnen, yon mesye k toujou kanpe. Ah, sa ka m di yon mesye k ap pote Paris, Paris. M pa ka chonje non l. Se Germain Paris, m pa konn si w konnen. Non, m pa pase la, e mwen menm fòk m di w la m pa, se an vakans m ye, m pa moun isi, wi, m pa moun isi, e sa k fè w wè m pa nan peyi m la, kote m ye, se sa k fè w wè m ap pran plezi m sou bisiklèt la la, men m wè w enterese m la, m fè yon ti kanpe la. Enterese w? Wi. Kote w sòti, nan ki peyi w sòti? Lafrans m ye, m ap viv, wi. Kòman sa? Wi, Lafrans m ye, e jwè Paris Saint-Germain k la devan la, wi. Paris Saint-Germain? Wi. Epi bon Paris ap jwe? Non, Paris gen dwa ap jwe la, se Paris gen dwa ap jwe m la, yon bagay m vin regle. Apa w ban m may, bon Messi make nan do epi w di Paris Saint-Germain. Non, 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 demwazèl, Messi se jwè parèy mwen li ye, m ap jwe la, m fè echanj mayo avè l pou m demoutre w m nan Paris Saint-Germain vre paske m ap jwe. Ou toujou konn mwen bò wout la, ou pa konnen m. Se yon wikenn m vin fè la, men m wè w enterese m la, m pa deside pou m pa t pale avè w, pou m pa di w bagay. Pa konplekse non, jwè yo pa nan eta w ye a. Oh, ou pa konn moun cheri. Jwè yo pa nan eta w ye a. Non, ou pa gen dwa pale sa, pandan w wè m a bisiklèt la, m pa Lafrans la. M pa Lafrans la, se pase, se sou wout la m ye la, epi m gade m wè w la, m ka pa wè w la. Ki sa k fè w di jwè yo pa enterese, pa? Non, pa anyen non, jis mesye mèt ale, epi mwen m toujou te l ap tann. Bon, machin k ap vin nan bay mwen l ap vin. Demwazèl, pran chans ou tande. Pran chans mwen. Pran chans ou tande. Ou gen la pa wè kiyès ki devan w la la. Ou gen la pa wè kiyès ki devan w la la. Se yon boujwa k devan w la la. Boujwa. Li jwè Paris Saint-Germain ki devan w la la wi. Antouka. E aprè sa l ye? A ou konnen pitit, ki koze m la. Ah humm bagay yo anpil pitit. Bagay yo anpil. Menm jan ou di ou gon pari a, konsa tou m gon mesye.